Mwen t ap reflechi talè a sou sitiyasyon ki karakterize lavi jenn gason ak jenn fanm, sitou nan katye popilè yo, kote anpil jenn gason ak jenn fanm nan popilasyon sivil la twouve yo. Men, m t ap reflechi sou kijan jenn gason ak jenn fanm fè youn pa apresye lòt. Anpil fwa gen de jèn k ap fè anpil efò dan de katye, k ap fè anpil efò dan de kominote, men malerezman, de gwoup de jèn parèy yo konn pa pran tan pou analize ki kantite efò yon jèn gason, yon jenn fanm ka fè nan yon sosyete ki pa bay posiblite pou ke jenn gason ak jenn fanm an majorite patisipe nan pwojè yo, patisipe nan fè ide yo transfòme sou fòm pwojè e sou fòm pwojè reyalize sa ke n ta ka reyalize kòm pwojè nan kominote nou yo. Men, m t ap reflechi tou kout e m te konprann se paske depi nan famiy yo, nou pa gen kilti pou ke nou apresye. Dayè, menm konpòteman nou jwenn anndan fwaye yo, anndan e kote ke n ap evolye kòm jèn, kote ke nou pase nan anfans, adolesans nou pou n grandi, pou rive nan laj jenès nou, eben, nou konprann ke nou emaye de yon ansanm konpòteman ki fè ke jèn nan pa apresye tèt li. Le sans pou ke nou apresye tèt nou. Dayè, yon sosyete ki pa ba w posiblite pou apresye pwòp tèt ou, kijan w ka apresye lòt moun? M konprann kisa k fè sèten moun ka pa apresye w ou menm k ap fè efò. Men paske rezon pou ke jèn parèy ou ta apresye w, li pa gen rezon pou l apresye pwòp tèt li. Se nòmal pou l pa gen apresyasyon pou ou, an depi de efò ke w ap fè. Men mwen menm Jimmy Pierre, mwen vin ankouraje chak jenn gason ak jenn fanm ki dakò kanpe pou fè yon efò. Efò pou ke yo mete an valè ansanm valè sosyete a enkilke yo, ansanm valè ke sosyete a, atravè fanmi yo, enkilke yo. M ap ankouraje nou rete nan kontinye pwone valè sa yo nan konpòteman nou, nan diskou nou, pou nou rete koyeran ak tèt nou. E m ba n garanti, menm sila yo ki pa apresye efò w, men l gon w lè l ap rive, li pral rejwi l nan fwi efò w bay, nan fwi ke efò pèsonèl ou, swa fwi efò w bay sur le plan économique ak sosyal, l ap gen pou li jwi de li. M ap ankouraje chak jenn gason, jenn fanm ki jwenn moun ki demotive yo, ki dekouraje yo, m ap ankouraje w batay. Paske gen anpil moun ke w pa t panse, ki pa di w sa tou, k ap apresye w e k ap swiv ki kantite efò ke w ap fè nan vi a. Se te Jimmy Pierre, depi kabinè Jimmy Pierre, l'investisseur social, nan komin Petyonvil. Merci beaucoup.